Baby, son bagay pa sa non chéri. Viens, viens tout vite. Oh. Viens. Kounye a w renmen pale fransè, sa mwen e pa sa. Depi kan? Se konsa w te ye la? Oh, oh, ou vin chèche m w ap prezante m? Ok, m ap prezante w. Oh. E, Madam Victoria, se fiyanse m, Youni. Youni, se madam Victoria. Ki te vin la jis pou egzamine kay la, konprann? Tèlman egzamine, gade bou ki sou ou, tout kay ou sal, gade. Lè fini kès pral lave yo, Youni. Pandan m apiye la, baby, bwat tou dwat e tou dwat. Se pa. Ban m di w yon bagay. Depi avanyè, m ap swiv ou byen. W ap di m yon pil bagay, w ap chèche opòtinite pou kite m, pa vre? Lè m di ou frajil, ou di se yon nèg mwen site, w ap mande m pitit, paske w konnen m p ap dakò. Cheri. Ou di w pran san pou l ka fè sou mwen. Kisa m pral tande w la? Si se te mwen ou te jwenn nan pozisyon sa. Ou wè talè la, m fèk ap pale madam Victoria de mwen. Pa madam Victoria, madam Replikan alò. Kòman sa? Men se djòb li vin fè baby. Kòman? Yo te di m sa wi. Ah. Cheri, banm di w, ou wè sa w panse a? M di w pa manyen m, fout mwen kalòt. M di w pa fout manyen m. Madam m p ap pale avè w non. M p ap pale avè w. Ok? Men baby, poukisa tout sa? Bon. M te gen yon bagay pou ou. Men kòm m wè se yon sanzave w ye, se yon vagabon w ye. Youni, mwen menm ou trete konsa? Mwen menm ki merite sa? But, ou pa menm merite pou m ta mete w la. Kisa sa ye la? Sa ye? Kenbe sa. Li ye. Epi m swete ke madam Victoria toujou egzamine w. Cheri, m di w pa manyen. Baby, tande m non. Epi, m swete bòn chans tande. Kòman sa? Tout repons ou bezwen yo nan sa. M pa t janm vle ba ou l, paske m potko sûr. De ce fait, je me casse. Lil. Youni! Youni! Madam, kalm. Lè sa pati. Wow. Lè sa pati. Kite l ale. Cool non. Lè l kalme l, w ap pale avè l. Youni! Je suis désolée. Je suis désolée. Très cher Répliquant, je sais que peut-être tu vas m'en vouloir pour toute ta vie. Mais avec beaucoup de regrets et d'amertume, je suis obligée de mettre une fin à notre relation. C'était pas dans mon intention d'abandonner si tôt, mais parfois la vie nous réserve tellement de surprises. Ne me demande pas la raison. J'ai pas assez de force pour te le dire en face. Mais ton nom restera toujours gravé dans mon cœur. Sauf que il y a quelque chose qui me dépasse, qui est plus fort que moi, difficile à expliquer. Mais je dois partir. Je te demande d'accepter. C'est fini, répliquant. Adieu. Malgré tout, je t'aime. Poukisa se konsa sa fini? Èske Youni te gen yon plan pou mwen deja? Finalman m pa ka kwè m, m pa ka kwè, vrèman m pa kwè m si se nan yon rèv m ye. M souvan jou sa. Jou fi a di l kite w la e pa jou sa l kite w. Sa k gen la piti? Sa k gen menm? Poze. W ap fè kòb. Ki pa bagay serye? Yo, m vin kote w pou de bagay la frè. Sa k pase la? A pa sou telefòn mwen sa m pa konnen menm li pran nimewo Victoria baz. Ou ekri tifi a menm. Ou genlè bay figi w pandan w ap di sa menm. Ah mesye, sa k griyen dan l. Yo, m te mande w èd nan sans sa menm. Ou byen tande sa l di w la wi. M t ap ede w. Yo, e patnè m ou ye. Ou t ap ede m? Ah monchè, bon m wè kòman w renmen fanm nan. Sa w ye? Ah bon, pa fè sa. Non e patnè m ou ye. M wè kòman w renmen fanm nan. M wè tout sa w ap fè pou renmen pou gen fanm nan. M jis te rele fanm nan men fanm nan pale l de ou menm. Men ou ta fè sa yon lòt kote menn. Ou pa ta fè sa la menn. Ah non monchè, ou serye? Ou serye? Aprè sa, poko, ou pa konn, ou pa konn menm bò isi? Kounya la pou m te pran l m al nan yon restoran ansanm avè l, m al chita m al pale? Hein? Kisa moun nan pral panse? Dayè, ou menm ankò, ou te ka menm panse mal. Paske ou sonje ou te wè moun nan yon restoran ansanm avèk yon jounalis la? Ou te ka menm panse m fè w menm bagay la tou. Fraji, ou fè Mali manke tifi a dega wi menn. Yo man. Mali kanpe tou koko wi menn. Wè, e paske m pat konn si salopri a t anndan chanm nan wi menn. Donk manzè anndan m pa menm konn sa menm. La m pat la menm. Ou wè sa k bon la? Manzè di l ap di Alex. Hein? Grandon di hein, l ap di Alex sa. Manzè pa ka konn Mali. Ou pa konn Mali sa. Lè w wè l kout la la, ou konnen tout li sa. Ou sa ap ri menn. Non, e se, bon, non men, kòmsi, m serye. Shit, man. Tu sais, Victoria. Dis-moi. Hier, j'ai passé toute la journée à faire l'amour avec Frajee. Ah ouais? À quelle fin? Nou t ap fè lune de miel? C'était. Non! À cause du plan, hein, tout s'est bien déroulé. On a bien piégé le pauvre répliquant. Ouais, c'est vrai. Tu as bien dit, tout s'est bien déroulé. Le plan était parfait. Absolument parfait. Mais au final, je me suis sentie cruelle, méchante, très mauvaise, tu sais. Pas moi. Je me sens très, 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 très bien. Ou pa ka rive nan. Sa w gen yon lwen konsa, manman? Désolée. Mais dis-moi, ça fait combien de temps que tu fréquentes Frajee? Un mois. Quoi? T'es folle? Pourquoi? Seulement un mois? Oui. Et tu veux déjà abandonner ton fiancé pour lui? Je suis sûre. Ce que je ressens est très, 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 très fort. Et je me suis dit que c'est la personne idéale. Idéal. Oui. Je pense que c'est le bon mot. Oui. Ok. Je te comprends. T'en es sûre? Ouais, je te souhaite bonne chance, quoi, avec Frajee. Merci. Ne sois pas triste parce que j'avais pas d'autre choix. Je ne suis pas triste. Comme je te dis, je me sens méchante. Et là encore, je ne savais pas si vous n'avez que un mois de rencontre. Wow, c'est... Ok, c'est la raison pour laquelle on a décidé de faire ça, pour éviter la souffrance, moins de souffrance à répliquant. C'était pas dans mon intention. Je peux pas contrôler mon cœur. Mon cœur veut quelque chose, alors de ce fait. Si vous êtes sûr de ce que vous ressentez, je ne peux rien vous dire. Bon, en tout cas, merci. Je n'ai rien à ajouter. Kounya si manzè di Annick sa, pa ka voye, sa w fè? Manzè pa pran chans sa menm. Manzè pa pran chans sa. Mwen manzè, manzè, manzè pap janm pran chans sa. E manzè konnen ke kòman bagay la ka fini tou. Manzè pa pran chans sa menm. Lè fini tou banm di w yon bagay menn. E pa Yannick di m li pral Sendomeng, ou refize al avè l. Bon, sa m pral fè Sa k ap pase misye konsa li menm mesye? Sa m pral fè lòt bò a menm? Pou ja, pou bagay m kòmsi m gen bò isit pou m regle menm, ou panse m pral chita. Ki bagay ou gen bò isit? E pa règ se m pral regle lòt bò a menm. A di w gon bagay isit la k pi enteresan ke madanm ou menn? Non monchè, ban m di w yon ti bagay. Ou genlè bliye sou fiyanse a tifi a? Ah men. Yo, Fò fanm nan manje, fò fanm nan bwè, fò nèg travay. Yo, m gen biznis mwen m ap jere bò isit. E tout nan menm dwa pou travay baz. Non men m deja gen bagay mwen m ap jere bò isit, poukisa m oblije travèse lòt bò a la menm? Fache. Wè, nan okenn ka, ou pa ka kite tifi a al pou kò l. Paske ou gentan fiyanse avè l deja. Yo, y a des granmoun anpil wi mafya. M konnen men, m konnen. Ou pa konnen cheri. Ou pa konnen. Ou vin gate sanm nan avèk bagay sa la ankò men. Ou konn sa k fè w pa vle ale a? Kouzin li an. Kouzin li an m te wè avè l k ap pran lang lòt bò a. Ah non monchè, lè w pase. W ap chita la, w ap chita la, w ap chita la, ke pou li menm an se fò ki fò pa vle. Ah non, ou pa serye vre non baz. Non. Mwen serye tou bagay serye menn. Ale tande menn. Ano kaka m vin lakay misye, misye kite m. Fache wi men. Ah monchè. Moi, je me sens bien parce que m panse ke m fè Replik an mwens mal pa rapò avèk si m ke te just abandone l, m te di ke m renmen yon lòt moun, m jis fè l santi l koupab epi ke m kite l. M panse ke m fè l mwens mal en dépit de tout. C'était mon fiancé, je l'aimais. But m evite l. Yon soufrans ki twò atwòs, ou konprann? But m panse ke j'ai bien fait. Non, men èske yon jou ou pa santi okenn regrè? Paske mwen deja, Regrè pou kisa? M avèk yon moun ke m renmen e moun nan renmen m, but m deside fèmen yon istwa pou mwen kòmanse yon lòt, m pa wè pou kisa m pral regrèt. Ok. M konprann sa. M konprann sa. Jis ke m mande m yon bagay, but m ba li l, tou senpleman. Bay lanmou chans li pou l fleri. Ah wi. M panse sa. E Fraje te di m li fè w konfyans e je vois que tu nous as bien aidé. M panse ke nou pa gen lòt mo ke remèsye w paske ou pa trayi konfyans nou e ke ou ede nou but bon, m kwè m pa gen anyen m ap di w ankò but Replika gen kèk ti rad lakay la. M pral fè, m pral ba li yo epi m panse m fèmen istwa sa epi m fè vi m. Yeah, ale non manman. Ok. Ankò yon fwa, mèsi. Se te yon plezi pou m te fè ti pale avè w. Ok, bonne chance, ciao. Dakò. Ok. Kote m pran la? Wi, kounya m gen pwoblèm pou bagay sa m te fè a. Tifi a poko menm konnen ti gason an, on mwa sèlman, li gentan vle kite fiyanse l pou li. Ah fuck. Ma kite sou mwen. M pa wè poukisa e mwen menm lòt la te chwazi pou te vin fè bagay sa pou li. Bò kote pa m, depi lè m fin bo ti gason an, m santi gou bouch li rete sou lèv. Poutan se jis yon misyon m t ap ranpli. Sa k ap pase m konsa a? Oh oh! Victoria, resezi w. Amou dò kèk tap. Enten enten. Men Stéphanie, pale avè m chérie, ou konnen m prè a tou pou ou. Si ke ou konn moun nan, di m epi m ap jere tout bagay. Ou konnen m renmen w. Ricky, m pa konn moun nan Ricky. Ou sûr? Ou sûr Steph? M sûr men bagay sa jis t ap trakase m epi m jis di w sa. Kèt. Sa w gen la? Sa domine m menm. Paske yon fanm ke mwen renmen men li ap rale zam sou li. Tout bagay te ka rive w Steph. Moun nan te ka tiye w. Èske lajan l te bezwen? Bay sa vag Ricky. M wè w achte zen an. Non, ou konnen depi pou ou, m t ap toujou achte l. Bon m ale tande. Paske m santi ap gen twòp kesyon. Depi yon moun ap eksplike w yon bagay ou menm, gon dal kesyon pou poze. Mesye depi semèn pase map rele Yanick m paka jwenn li non. Bon mesye rele jodi a ankò mwen. Wi, m pa menm ka jwenn li ankò. Ann kite w anvan souple. Yanick kòman w ye? Mwen map plede rele w depi semèn pase m pa janm jwenn ou. Se tèlman gen zen pou m ba ou la. Hee Ban m di w Ou konn fwa Mwen m poko ka konprann Wè m ap di w li M poko ka konprann sa m ap eseye di w la. Èske ou konnen Fraje m al konn Inonvan ansanm avèk tout Youni, avèk yon lòt tifi m tande ki fanm Fabio pou Youni te ka kite ansanm avèk Replikan? M tèlman sezi, kilè sa m ap pase bò lari an, m jwenn Youni ansanm avèk tifi a ap pale de plan an. Kounye a la menm menm, y ap di pil bagay, l ap remèsye tifi a. M tèlman sezi. Antouka sè m, kòm ou kay matant ou, m pa konseye w vini. Ou mèt tou fè valiz ou, ou mèt tou al Sendomeng kòm ou te gen ide ale, ou mèt tou ale. Ou pa menm bezwen vin tann Fraje ankò menm. Paske sa Fraje fè a, li lèd anpil. E w konnen w ap soti lèd nan zòn nan. Ou pa menm bezwen vini menm, tou pran bagay ou mèt tou al Sendomeng, wa ekri Fraje la, di l konsa w pa avè l ankò paske Fraje pa stil de moun pou w ansanm avè l. Sa Fraje fè w lan la, li enpadonab. Sa se sûr. Pou Fraje gen kè l fè yon bagay konsa, moun yo gentan ansanm e pa ti love non Youni ansanm avèk Fraje pap bay nan Pòtoprens. Antouka pitit, m ap eseye rele w m pa janm ka jwenn ou, m espere lè w jwenn mesaj lan, wa fè m repons oubyen wa rele m pa konnen, paske moun sa yo pa bon moun menm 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 menm. Ou wè Fraje, Fraje se yon vakabon Fraje ye. Ou wè kòm ou te fè yon rèv pou te wè te rale zam sou li, tan pou vin rale zam sou li an reyalite, tou al Sendomeng sa ou pa menm bezwen nan tounen nan Fraje ankò. Bagay pou vin nan kriye vin soufri paske m konnen w fenyan w ye, tou bay Fraje sa vag. M espere w fè m repons sè m. Mesye, pou Fraje gen kè l fè yon bagay konsa, m pa t ap ka gen kè sa pou m pa di Alex sa. Ou pa wè m p ap filozofe a moun. Ki mirak ou pa t di m si moun sa te mennaj mwen? Bon, m pa t vrèman panse a sa non paske m konnen ke ou sè e trè byento w ap mennaj mwen. N'est-ce pas? Sur ce mot, je vous dis au revoir. Atann Steve, ban m al ansanm avè w. Ki bò m pral avè w la? Petèt ke si e si w kwaze ansanm avèk moun ki Bon m di mwen tande Ricky. Steve! Steve kisa? Finalman m pa ka konprann. M pa ka konprann ou. De kisa w vle pale m la kounya? Pran pòt la pou ou ok. Nale sou. Baby, men m panse ke gen dyalòg, ou kapab mete m chita w pale avè m. Dyalòg la te fèt la deja. Dyalòg fè m pitye, konprann sa m di w la, m pa bezwen w ankò. Si ke ou te vle m rete avè w, ou pa t ap janm pèdi dwa w pou w vin mennen fanm w la vin fè lanmou avè m. Piske prezans mwen pa Cheri, ou gen rezon, men baby Eli te sedwi mwen, konprann, se pa yon bagay ke mwen, m te gen volonte pou m te fè. Dayè ou konnen m pa janm twonpe w. Oh my God, ou pa janm Cheri, m panse Pa manyen mwen tou. Relasyon an mande dyaloge pou nou chita, pou nou pale sou sa k pase a. Men pa kounya la w pran malèt sa, sa w vle fè la? Li menm ki sedwi m. Ou vle m kite kay la pou nou rive la sou li? Cheri, nou ka Pa touche m, pa touche m, pa touche m. Pran limit ou avè m, silvouplè. Ok, Replik, m di w konsa. Ou te mennen fanm ou la, mwen pa bezwen w ankò. Cheri, pa fanm mwen. Mwen vle pase a autre chose, ok? Kisa w vle? Fini sa. Ok, m fini avèk bagay sa. Baby, ban m di w yon bagay. Ou pa t li lèt la? M twouve ke mwen m pa konprann, bizaman m pa ka konprann lèt sa, sa w ekri ladan l lan, sa w ap eksprime ladan l lan, m pa konprann li. M te sipoze gentan kite w deja. Franchman w twouble m. M te sipoze gentan kite w deja. Cheri, ann pale. Pa manyen m, pa manyen m. Ou panse tout tan nou gen ansanm, epi kounya la. M di w pa manyen m, ou pa tande m pale avè w. Non segond pou yon grenn bagay ki fèt ou chwazi kraze relasyon. On segond, dat m te kanpe la m t ap obsève w ap fè lanmou se pou on segond. Baby, wè. Fi a te vini a tout plan l. Men se pa yon bagay ke mwen te gen volonte pou m te fè. M pa konnen toudenkou e konsa m wè, sa w te wè a e konsa m wè l tou. Men se pa yon bagay ke m te konnen, m te gen volonte pou m. Bon, èske se konsa menm Bondye fè nou pou nou rizyèz nou menm? Gad, pa manyen m ditou. Pa manyen m. Sa n pale. Baby. Mete w deyò, ouvè pòt la pou mwen. Ou vle m ouvè pòt la pou ou? Èske w vle m ouvè pòt la pou ou mete w deyò? Èske se sa w vle? Fè l pou ou? M ka rann ou sèvis la. M trè janti. Trè trè janti. Sa k pase menm frè m? Ah, ou konnen bagay yo. M poze. Ti vizaj la fre papa. Ah, kisa pip sou mwen. Tout bagay. Gade jan w fre. Tout bagay ap byen pase kounya la pou ou. Pase m pa janm wè w non baz. Monchè, m byen pase la baz. An pasan menm, kòman w ap bouje ak Victoria? E sa m ap di w gason m. Byen pase a fanm nan. M kontan sa, m kontan sa menm. Men men, ou konn Fraje fè mal li joure tifi a baz. Kòman sa? Tè boule m sezi bagay sa. Men sa k pase? Sa w konnen? Misye konnen misye ap pran pòz bay li. Misye pran nimewo tifi a sou telefòn mwen gason. San m pa konnen. Misye rele tifi a vin lakay li pou l konvenk li kòmsi pou l ka renmen avè m. Oh, misye konnen m renmen tifi a. Li pran nimewo a sou telefòn mwen san m pa konnen, li rele l pou l ka konvenk li bay pale avè l. Pou mwen, l ap met ti may mwen. Men m pa wè ki rezon misye fè sa, Yanick pa t la. Si misye te bezwen regle bagay sa, se pa anndan kay la l ta fè sa menm. Monchè m pa t mande misye bakòp. Misye rete l fè afè l. Epi sa w konnen gen Malit anndan an malchans pou mwen, pou nou ap tande tout sa misye ap di baz. Kyèt! Yo, misye an twò èvèjan. Li pa t ka rele tifi a anndan kay la. Gen lari, gen otèl, gen lòt kote, li te ka pran randevou sa yo pou ou menm. E sa m di misye baz? Mali lave tifi a wi baz. Mali joure l baz. Kounya kot Yanick? Kot Yanick menm? Monchè, m pa la Yanick la, li genlè al Sendomeng baz. Yanick genlè pral Sendomeng bro. Kyèt! Èske se volonte w ou chwazi pou w separe ansanm avè m? Oubyen se emosyon? Di m byen, m bezwen konnen. Paske tout sa k te konstwi yo, tout sa k te bati yo, m pa kwè pou ki rezon kounya ou chwazi brize yo. Chak choz. Ok. Fini gade m bebe. Pa manyen m! Cheri. Ou fè kò m grate mwen, mwen pa touche m, m pa vle w touche m. M pa vle sa. Ban m lapè m. Pran ti pakèt ou al fè wout ou. Ok, desizyon se pou kite m. Se pa pou kite w, men kite w deja. Kite w enfòmasyon. Ok, ou fè m santi ke w te gentan kite m deja, pa vre? M pa konn sa w ap pale. Ou jis sèlman potko jwenn yon moman pou te di m sa. M pa konn sa w ap pale a. Tu prends la porte, mon mari, ok? Tu m'emmerdes là. Youni, Youni, franchman m pa ka kwè non. Ou site non twòp. M pa ka kwè se ou menm k ap reyaji konsa avè m non. Cheri, m pa ka kwè se ou m kwè se ou. Ou chwazi kite m. Ou chwazi kraze relasyon an. Ok, kòm ou chwazi kite m, pa gen pwoblèm. Bon, wè Youni. Replikan. Wè. Replikan. Youni, wè la. Pa fè kaka non. Wè la. Pa fè kaka non. Wè la. M pa gen chwa devan l. Sou konsyans ou, m ap prè pou m fizye tèt mwen mwen menm. Replikan. Sou konsyans ou, m ap prè pou m fè tout bagay la kounya la. Replikan, ban m Se pa ou chwazi kite m. Ou chwazi kraze. Talè, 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 pa sa m vle, pa sa m vle. Kisa w vle di m? M pa konprann, m pa konprann. Tout sa w te di m yo di m yo deja. Mwen m pa konprann ki tenten w ap fè la. Mwen m chwazi fizye tèt mwen sou kont ou. Yo, m ap pot yon konsèy pou ou menn. Dayè se ou k ap parenn maryaj lan. Konsèy m ap pot pou ou, jan w al parenn sa byen. Ok? Kote mari an ye an, se la pou madanm ye tou. Dayè Yanick gentan, w ap di m li gentan Sendomeng, fòk misye ale menn. Jwe wòl ou byen menn. Lè fini banm di w non piti. Frè a ap mal jwe nèt la wi frè. Sak fè sa menm? Baz, Yanick rele m menn, li di m konsa ke li pral Sendomeng. Ou konnen Milova te pale sou sa avè l lap voye l Sendomeng bagay. M pa konn sa l pral regle. Men ou konnen, ou konn tanperaman Yanick, depi w wè l pral yon kote, Nenpòt kote l prale a fò Fraje la. Alèz. Baz. Ou konnen Fraje refize sa. Li pa vle al a tifi a. Shit. Yo, se patnè m ou ye. Bagay moun sa yo, m pa gen dwa pou m pale ansanm avè yo. Men se avè w m jwenn chans lan pou m adrese l. Konsèy m ta pot pou ou, se ou menm ki pral parenn maryaj sa, pa vre? Men ban m di w, parenn maryaj la se youn. Men kounye a, kote Yanick prale a avèk kote Fraje la a, Eske gen maryaj la kounya? Yow frèm, met pyew sou tè a tande, se ou k pral parenn maryaj lan, se jwe wòl parenn ou byen, kote madanm ye, se la pou mari ye. M fini a tout bagay. W ap rele Derine wi, lè w rayi sèvèl ou a la. W ap rele Derine, nan kisa w ap rele Derine nan? Ou pa pran desizyon, e pa sa w di? Fè kaka w. Replikan m. E pa kraze w. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Pa manyen m. Pa manyen m. Souple, mete m atè. Alo? Derine? Ki Derine w ap rele a? Mwen m ap prè pou m fini ak tout bagay la. Ou wè la sou konsyans ou, m prè pou m tire tèt mwen sou kont ou, pou m fini ak tout bagay. Alo? Derine. Oh, kijan ye Youni? Ou ki kap banm pwoblèm la wi. M deside kanpe relasyon an, mwen rale zam li bò tèt li. Ki pwoblèm m ap ba w la? M pap pale avè w frè, tanpri souple. Li rale zam bò tèt li pou l fè tenten. Si w wè l mouri, l tire tèt li, l fè kaka l, sa se li menm paske mwen m pap tounen. Kèlkeswa kaka w fè la m pap tounen. Oh, tiye tèt menm. Bon Dewin konn tout bagay. Sak pase? Mwen se konplis ou. Dewin pale replikan pou l met zafè l la, m pa nan misyon mwen menm. Tu prends la porte. Mwen, m di w m ap fini ak tout bagay jodi a la, sou konsyans ou. Ke tout fanmi m konnen se ou menm ki koz ke mwen disparèt nan vi m. Ou serye gason? Dewin. Ah monchè replikan poze w non menn. Baz, poze w. Monchè Dewin ou konn tout bagay deja. M pale tout bagay ansanm avè w konn tout bagay. Si w wè m rive nan yon pwen jodi a e sa m chwazi fè, konnen e Youni k mete m nan yon sikonstans konsa frè m. M ap tann ou lakay la ok. Replikan m di w poze w menn. Poze w menn. Non, Dewin prè pou m fini ak tout bagay jodi a. Kòm Youni se sa l chwazi, se sa l chwazi. Li te gentan gen nèg li, li potko jwenn posiblite pou l te di m li kite m. Li potko jwenn posiblite sa. Men jodi a la li deklare m sa, m prè pou m fini ak tout bagay. Oh, Youni, ou fè sa vre? Replikan depoze zam nan, ok? Pase kote m. Epi Youni, fòk nou pale, tande. Pa gen pwoblèm. Replikan m di w poze w menn. Poze w menn. Toudenkou zanmi w nan pa ka mennen yon fanm lakay mwen pou l vin fè bagay lakay mwen. Toudenkou tou. Ok? Fè kòmsi ou pa t konn sa k ap fèt la. Sa m te konnen k ap fèt. Replikan depoze zam nan, ok? Pase kote m. Ale. Ou mèt al avè l wi, gade l kòm souvenir. Gade lèt la kòm souvenir.